Pandan ke papa m te voye m achte yon bagay, epi m te tou pase kay matant mwen an, byen lwen wi. Epi pandan m ap mache konsa, epi m kwaze ansanm avè l vap pou vap. Epi m kòmanse pale ansanm avè l, l ap esplike m kijan l ap viv, men kòman ke l ye. Epi li di m konsa, piga m di okenn moun si m wè l apa de ou menm. Se sa k fè m rele w apa m di w sa, pou pa bezwen esplike papa w okenn moun ke ou konnen Djoulicia la vivan. Pase menm papa l li di piga m di sa. Se vre? O Bondye! O Jezi, Djoulicia fè m konfyans tout bon. O, m pot laviktwa! Papa, nou pote laviktwa! Loulou, li di w piga di papa w sa. Non, Djoulicia pa gen pwoblèm a papa m. O Bondye, papa m pa pèdi batay la vre. Papa m pa pèdi batay. Tout fanatik komik lakay TV kòman nou ye? Anpil jou depi m pat ka parèt jodi a m vin prezante nou yon ti feyton kap fè anpil mèvèy nan moman li rele Je wè bouch pe. Je wè bouch pe se yon feyton ki ap distribiye sou chanèl Nèg dyòl. Nèg dyòl la, misye gen anpil talan lakay li, lap fè anpil bèl ti feyton lan moman an. Map envite nou vin pran ti analiz ansanm avèm e pa neglije al sou chanèl nèg dyòl la pou pran bèl ti feyton sa pou pa pèdi anyen. Map di nou nan feyton sa gen 2 moun malè, 2 moun malè a se dam ki leve gwo nèg sa ki malad nan pye a, map vin anonn pou nou avèk ti dam sa ou tande Loulou ap pale de li a ki se Banm kite nou gade paske si se mwen kap di nou nou ka di map pale manti. Sa son feyton ki bèl anpil waw mwen menm m renmen feyton an m oblije m di maten an la banm pataje kèk ti ide avè nou m pap fèl tèlman long pito se ou ki wè tan se mwen menm ki vin ap di nou. Je wè bouch pe. Nou gentan konnen feyton sa yon feyton ki pale de anpil gwo bagay, anpil gwo mirak. Tout sa w wè bouch ou pa pe, ou konn sa t ka rive w. E de sa menm ti feyton ap pale. Tout moun ou pase la wè moun sa ap vòlò sa la, wal pale pi devan ou konn sa t ka rive w. E de sa menm feyton ap pale. Banm kite nou gade ansanm. Oh Jezi pa m pa pèdi la viktwa vre non priyè papa m yo moute epi gras la desann vre mezanmi antoulèka sèl sa m pa dakò a sa di nan m pap ka renmen avèl pase m gentan renmen Julicia mwen menm. Julicia! Wi grann! M pa deside pou m kache w anyen ankò. Wi grann! E, pase m ap panse, si m ta mouri, fò ta gon moun ki pou ta ranplase m. E, tout sa k nan tèt mwen, se w k pou ranplase m. Paske w konnen depi w ap pran laj, ou pa konnen kilè lanmò ka frape w. M vle moutre w. Wap gade la ou wè grann Julicia ki vle entegrel lan ginen an lan dyab la men si grann Juleicia sou menl fòl wè Juleicia pa vle kijan fè ou di Juleicia wap entegrel lan ginen an li diw wi grann cheri sal fè chak sa ou dil li menm li di pal. Ou dil fon bagay wè depi lè sa fò ta nan tèt ou si w pat yon fanm kòm yo diw depi w lan ginen an depi w lan dyab la e pa tèlman ginen an non ginen an pa tèlman gen pwoblèm men depi w wè w lan mond la ou pa anndan Bondye ou egare egare pou wè chak sal di Djolèsia Djolèsia pasel nan rizib depi lè a fò ta wè ke Djolèsia. pa vle bagay sa yo. Ou genlè pa wè se nan jwèt Djolèsi ap pase w. Djolèsi ap pran w lon pa grate. Waw! Sa a, m renmen n anpil. Granmoun nan woule, l kriye l anmwey. Men Djolèsi a, se yon timoun ou ye, ou gen twòp pou laj ou wi. Ou fè twòp pou laj ou. M pral kite nou tande avè m e gade kouman grann Djolèsi a pral pran l pou l foure l nan mistik la. Li gentan konnen jan l ap panse a l p ap viv anpil. Waw! Hum. Ann gade avè m. Sa k pase Lolo? Papa, leve men w anlè, an nou di Bondye mèsi. O, men poukisa Lolo? Papa, an nou di Bondye mèsi. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Kounye a m ap tande w Lolo. Papa, priyè w te konn ap fè yo, yo pa anven. Nou pot laviktwa. O, Lolo, ou jwenn Julisia? Enben papa, ti pitit la k te vin kote m nan, se sa ke l te vin di m, men kote Julisia ye. Julisia mande pou l rankontre ansanm avè m. E vre? Poukisa Julisia pa t tou vin ansanm avè l? M pa konnen papa. Men Julisia mande pou l wè ansanm avè m.